Alo zanmi m kòman ou ye? So ou Matinik? Ou Matinik kòman nou ye? Kòman Matinik leve maten an? Bon, tout bagay anfòm brother, nou poze nèg anfòm la. Ou konnen nou la nap gade trankil tout bagay dousman e bò kote paw. Ok tout bagay anfòm pou mwen gras Bondye but mwen konnen ou Matinik konbyen tan ou gen Matinik epi kòman aktivite yo ye Matinik e kòman kominote ayisyèn nan ye ap viv Matinik men pa avan nou kòmanse sa kòman maladi ap fonksyone Matinik la? Bon maladi a pou byen diw e tanto li gen yon efektif men tanto li diminye ou wè sam diw lan pa rapò de prekosyon nou pran e nou swiv tout mezi konsèvatwa yo, nou eseye jere sa, men o nivo de maladi a li toujou genyen di kote de Matinik. Ok, èske Matinik fyèv ki genyen an la kap kraze Sentoma, ki la Dominik, ki lòt kote yo fyèv la avèk grip la, èske fyèv la ak grip la gentan rive Matinik? Non. Jisteman gen kèk moun ki genyen pase mwen menm tou m te pran l men li pa an vòg jan ke li ye. Jan lap fè raj la, li pap fè raj. Non, li pa konsa pa bò isi a. Ok, nan Matinik, nan ki vil pwovens, nan ki vil ou ye, oubyen ou se ou Pòdefrans, ok, nan ki vil ou ye? Mwen Fòdefrans. Ou Pòdefrans, ok, dakò zanmi m. Ok, lè w Matinik pa egzanp, èske gen mache a, mache matiniken an, matinikèn nan, èske ou jwenn mache sa a, ou jwenn tout pwodui ayisyen yo, ou jwenn yo nan mache a? Wi, wi, gen plizyè mache, gen yon mache ki fonksyone di lendi o vandredi, aprè sa gen yon lòt mache ki fonksyone lè samdi, ou konprann, prèske se ayisyèn nèt ki fonksyone nan mache sa yo, gen matiniken osi men se majorite se ayisyen, ayisyèn. Men yo vann pwodui ayisyèn yo, pwodui ayisyèn yo. Egzakteman, egzakteman. Ok, pwodui ayisyèn yo ou jwenn yo Matinik san pwoblèm. Wi. Ok, but kòman kominote a, ok, ba nou kòman koulwa kominote a ye, kòman yo gade ayisyen yo Matinik, lè yon ayisyen oubyen yon ayisyèn Matinik, ki pwofil l genyen, ki pòtinite ke li genyen Matinik? Bon, isi Matinik, ou konnen teritwa fransè se yon teritwa, lè w ladan l, Se ou menm ki pou eseye jere tèt ou, ou wè sa m di w lan, ou konnen w sòti pou bezwen, ou konprann? Ok. E lè ou rive, se ou ki pou mete entèlijans ou deyò. Ok. E o nivo de travay, gen travay. Men ou konnen, yn fwa ke ou pa gen otorizasyon, kòmsi ou pa legal nan peyi a, si ke ou pa gen pèmi de sejou, ou pa gen otorizasyon pou travay. Ok. Men, sa pa enpeche ke lè yon moun Matinik, menm ke ou pa gen papye, sa pa ka enpeche w travay. Paske gen bòs ki toujou bezwen moun pou travay. E sitou pou Ayisyen. Yo souvan renmen lè yo travay avèk Ayisyen paske yo di w Ayisyen se nasyon ki pa pè travay. Ki konn travay. Ki konn travay, egzakteman. Ok. Egzakteman, ki konn travay. Pa egzanp, si w ap di travay, lè w ap pale de travay, padon nou touche travay la la, pa egzanp, n ap pale, yon moun ki gen papye, li se yon bòs mason, a di li se yon bòs li konn poze blòk, li konn fè lòt bagay, li se yon pwofesyonèl. Avèk yon moun ki pa gen papye, konbyen yon moun ki pa gen papye ou ka estime, menm lè pa kantite w di a l touche, ki gen papye, ki se yon pwofesyonèl ka touche pa jou, konbyen yon moun tou ki pa gen papye, ki pa pwofesyonèl pa jou, ka touche nan blòk kote w ye a Matinik, paske Matinik, chak zòn yo, chak lan yo gen yon milye, mwen konn Matinik byen, mwen konnen la Matinik byen, chak zòn yo, chak kote yo gen yon fason yo konpote, gen yon fason tou yo peye. Gen zòn ki peye pi byen, gen zòn ki peye pi mal. Wè. E sa ki rive, alò sa pral depann de ki bòs ou jwenn. Ok. Ou wè sa m di w lan? Yeah. E si se yon manèv, sa pral depann de ki bòs ou jwenn. Gen bòs ki ka peye w 60 ewo, gen ki ka peye w 70, konsa tou entèlijans ou. Si bòs la wè devouman w, li gen dwa ba w 80 ewo. Ok. Ok? E sa se Sa se pa jou. Egzakteman. Sa se pou yon moun ki pa bòs, yon manèv. Ok. Yon moun ki pa bòs, ki se yon manèv, but an nou mete l pi piti, li ka touche 75 oubyen 80 ewo pa jou. Egzakteman. Sa di moun nan ka kòmanse travay de 8 è pou 5 è oubyen 7 è pou 7 è. 12 è tan oubyen 8 è tan travay? Non, se 8 è tan dèfwa. Pase ou ka kòmanse travay de 8 è nan maten pou 4 è, konsa tou konn kòmanse 7 è nan maten pou 3 è. Ok. Sa pral depan de lè. Bon, ok, sa se pou moun ki pa pwofesyonèl. Moun ki pwofesyonèl yo, pa egzanp, yon bòs mason, yon ferayè, yon chapant, yon mekanisyen, yon bagay. Konbyen yon moun konsa, yon pwofesyonèl, ou estime l ka touche pa jou? Efektivman, moun nan ka touche 100 a 120 ewo pa jou. Ok, sa di yon pwofesyonèl ka travay 100 a 120 ewo pa jou. Ok, pa bliye, se nan zòn w ap pale, paske Matinik gen yon pakèt zòn, mwen di nou sa deja, sa ka rive ou jwenn yon lòt zòn ki peye pi chè, sa ka rive ou jwenn yon zòn tou ki peye mwens kòb. Exact. Ok, konbyen tan ou gen Matinik, konbyen tan ou gen Matinik pou le moman? Sa fè, mas la la ki pral rantre a la pral fè m 3 zan. Bon, 3 zan Matinik, sa di ou gentan gen bon esperyans Matinik. Gen moun ki gen 10 an, gen moun ki gen 15 an, gen moun ki gen 20 an. Alò, ou gentan fè yon bon ti esperyans Matinik pandan 3 zan. Pandan 3 zan an, kòman ou wè yo asepte kominote ayisyèn nan oubyen kòman ou wè asepte imigran ayisyen yo? But, kòman ou wè asepte imigran ayisyen yo oubyen kòman ou wè sektè imigran ayisyen an ap devlope la Matinik? Monchè, efektivman, sektè ayisyen an se yon sektè ki trè ouvè. Alo? Li trè ouvè nan peyi a. Alo, ou pa tande m? Wi, m tande w wi. Ok, efektivman, sektè ayisyen an se yon sektè ki trè ouvè nan Matinik. E sa ki rive, kidonk, oparavan, imigrasyon te konn bay anpil, anpil pwoblèm. Yo toujou la, yo toujou la, men pou le moman la, ou konnen pa 19 lan, e pa gen vòl sou peyi an ki ale vè Layiti dirèkteman, sa rann ke yo pa kòmsi. Yo fon poze nan, yo fon poze nan domèn pou yo ta pran moun yo, pou yo voye tounen an. Egzakteman. Ok. M konprann sa w di a. A di, pou le moman la, yo fon poze nan depòtasyon moun. Men, la Matinik, kòd la se 596, 696, se konsa kòd la kòmanse, kòd telefòn nan. Bon, la Matinik se yon teritwa, Matinik se yon teritwa fransèz. Mache yo di m gen anpil Ayisyen ladan yo, mwen konnen mache yo gen anpil Ayisyen. But, bagay la pa twòman mal pou yon Ayisyen ki Matinik avèk yon Ayisyen ki Brezil. Gen yon gran diferans ant yon Ayisyen ki Matinik ak yon Ayisyen ki Brezil. Oubyen yon Ayisyen ki Chili, yon Ayisyen ki Matinik, yon Ayisyen ki Brezil. Èske gen yon gran diferans nan sa yo? Gen yon gran diferans, yon gran gran diferans. Ou wè sa m di w la? Paske imajine w, yon moun ki Brezil, depa mwa travay li konn vini, yo di ke ki ka vini 3 a 350 oubyen 250 dola. Ok, sa mwa travay li pa vini l, 250 dola. But, nan 2 jou oubyen 3 jou, yon moun ka travay pou kòb sa a la Matinik. Jisteman, jisteman. But, alò gen yon gran diferans. A wi, gran diferans, gran diferans. Mezanmi, mwen te kontan zanmi m anpil, mwen te gen yon sou chanèl la, but chanèl sa se chanèl Masanbi, se chanèl ki tout Antiy yo, but mwen pa tèlman lwen w la la Matinik, paske ou nan tèt mwen an la anlè. Mwen kontan te gen yon sou chanèl la, so, jodi a la m te gen la Dominik, mwen te, m t ap eseye gen Provo, m pa t jwenn Provo, Provo te vin jwenn mwen ta, but mwen te gen Sent Lousi, mwen gen Matinik la tou. Si ou t ap konseye jèn yo, jèn yo, mwen menm, m konnen tout bagay yo deja, o nivo Matinik, o nivo Ozanti. Si w t ap konseye jèn yo Ozanti avèk Brezil ak Chili, ki kote w t ap oryante yo si yo t ap, ou t ap, ou t ap oryante yo? Si w t ap konseye yon jèn, Yep, my nigga! Yeah! Alo? Yeah man, later me come back. Yeah. Si ou t ap konseye jèn yo ant Ozanti oubyen ou t ap konseye jèn yo pou Brezil, Chili, e moun k ap fè wout mestik yo tou ki ap pase. Ki konsèy ou t ap pote pou jèn sa yo? Mwen menm efektivman, mwen menm m pa fè pakou Brezil. Wi, m tande wi. Yeah. Mwen menm efektivman m pa fè pakou Brezil, m pa fè pakou Chili, m pa fè pakou Meksik, men o nivo de Ozantiy, Ozantiy m panse ke se ta meyè, se meyè kote. Fè yon ti pale pi fò pou nou tou piti. Mwen di w ke mwen pa fè pakou. Ou pa fè pakou Brezil, Meksik, Chili. Men o nivo de rezo sosyo, entènèt avèk Ayisyen ki lotbò yo, ou konn reyalite ki gen Brezil, ou konn reyalite ki gen Chili, ou konn reyalite ki gen Meksik la. Wè, jisteman. Bon. Men mwen menm, o nivo de, o nivo de lajan, o nivo de lajan, si yon moun ta di ke ou ta bezwen, tan kòmsi ou ta, ou ta di bon, oke, nan 2, nan 2, 3 zan, ou ta bezwen manyen yon ti kòb, yon 10 000 dola, ou konprann, yon bon ti kòb ki rele w kòm bon kòb ameriken an. Bon, oke, ann fè yon ti lojik byen. Si yon moun ou ta renmen kite peyi a, Ayiti, nan 4 a 5 an pou ta fè yon grenn chanm kay, m pa pale lòt plis bagay non, fè yon ti grenn chanm kay, nan seksyon kominal nou soti yo, nan andeyò kote w soti yo, si w gen priyorite anfas ou, ou gen Ozantiy anfas ou, ou gen Repiblik, ou gen Brezil anfas ou, ou gen Chili anfas ou, alò li t ap mye pou oryante w Ozantiy ke w oryante w nan zòn sa yo. Jisteman, egzakteman. Paske nan 3 a 4 an, w ap ka konstwi yon chanm kay nan seksyon kominal kote w soti a, w ap ka konstwi, w ap ka fè yon bagay diferan, pa sa? Egzakteman, egzakteman, se sa menm, se sa. But, zanmi m, mwen te kontan genyen w sou chanèl la, but mwen te gentan konnen w e m konn se yon moun ki fè eksperyans ou ye, pase de Ladominik, de Sendomeng, de lòt Antiy yo, antre Matinik, ou fè plizyè lòt Antiy, but mwen kontan genyen w, but se anpe moun ki gen eksperyans, se sa fè m pa pran moun, gen anpil moun k ap rele m, k ap di m yo ta renmen pale sou chanèl la, men se moun ki gen anviwon 1 an, 2 zan Ozantiy, 6 mwa, 7 mwa Ozantiy, moun sa yo pa konn eksperyans. E sa k fè mwen toujou chache moun ki gen 2 a 3 zan Ozantiy, ki gen pakèt eksperyans, moun ki gen 6 zan, moun ki gen 7 an, de seri de jèn ki gen yon pakèt eksperyans Ozantiy pou ki ede nou avanse avèk kominote antiyèz la. M te kontan gen yon zanmi m, si w gen yon dènye mo w t ap di kisa l t ap ye? Dènye mo m mwen menm se ankouraje jèn yo, ou konprann, e pa dekouraje yo. Si yo jwenn posiblite pou yo vwayaje Ozantiy, Ozantiy gen lavi, ou konprann, lè yo vini mete entèlijans yo deyò, yo ka fè tan ke pou yo rete Ayiti, pou y ap gade, m panse ke si yo Ozantiy yo ka fè mye ke sa. Ok zanmi m, mèsi pa gen pwoblèm. Mwen te kontante avè w depi Matinik, but chanèl Masambi remèsye w anpil, epi tout jèn yo, tande konsèy yo, e konsèy yo tou, yo ka avanse avè nou. Mèsi anpil zanmi m depi la Matinik. Dakò, mwen menm se mwen ki pou remèsye w. E n ap toujou swiv chanèl la jiskobou pou jiskaske nou jwenn jèn yo pou nou kontinye ba yo konsèy, enfòme yo de la Ozantiy. Dakò, pa gen pwoblèm. Bòn joune. Dakò, toi aussi.